Plizyè moun Grandans t ap di nou ke gen de moun yo wè nan depatman pa konn kote moun yo sòti. Apati de la, nou te rankontre avèk jij de pè, lapolis, nou menm delegasyon, avèk lameri, pou n te al gade kiyès moun sa yo ye, vi pa rapò a pwoblèm ensekirite ki gen nan peyi an, nou te oblije al gade sa k genyen. Lè nou rantre anndan espas kote moun yo te chita a, e lè sa nou vin konnen ke genyen yon fòmasyon k ap fèt pou ankèt. Lè ke Jij de pè fè konsta, nou chache konnen kiyès moun sa yo ye, kote yo sòti. Se apati de la, nan kad sa yo, nou jwenn 88 moun ki sòti lan yon lòt, ki sòti lan lòt depatman yo, ki vini lan Grandans, mwen menm kòm delege e Lapolis, lajistis pa t okouran si te genyen yon gwoup moun konsa k ap nan Grandans. Apati de la, nou rann nou kont ke fòmasyon sa pèmèt ke nou prezante kat yo pou n montre ke jan ke gen deriv, gen patenè, gen plizyè òganizasyon entènasyonal e ong k ap bay èd pou depatman Grandans, yo egzakteman di ke, pa egzanp, Ministè Edikasyon Nasyonal gen yon afè de 4000 dola yo gen pou yo te bay paran nan Grandans pa benefisye l sou baz ke gen pwojè nan depatman Grandans. E pandan ke nou menm nou prezan, nou rann nou kont ke pwojè yo nou pa wè yo. Èd y ap bay moun Grandans yo nou pa wè yo. Se apre, pandan n parèt nou vin konprann ke genyen yon bagay ki t ap manniganse kont pitit Jeremi yo. Lè w ap fè yon ankèt, ou pran 88 moun, 88 moun soti nan lòt depatman, sou 165 moun ki ka mennen ankèt atravè depatman an, ou pran 88, ou soti avè yo lòt kote pou w vin mennen ankèt la. Pa gen pwoblèm ke moun yo se Ayisyen yo ye, yo ka travay. Se Ayisyen yo ye, yo ka travay nan nenpòt depatman, pa gen pwoblèm sa a. Men lè se yon ti ankèt pou rezoud kesyon vilnerabilite, pandan ke jenès Jeremi an ka travay, ou pa ba yo posiblite pou yo travay. Ou vini avèk 88 moun e nan fòmasyon sa ke y ap pale a, gon pil jèn deja ki pran fòmasyon an, yo pa rele yo pou yo fè pran pa nan fòmasyon an. Si yo rele yo, nou pa konn kiyès yo rele ladan paske nan sa ke n te wè yo la, nou te wè sèlman 6 nou te wè ki te pran fòmasyon pandan ke nou te gen 25 a 30 jèn ki te pran fòmasyon deja, ki kapab bay patisipasyon yo, ki pou mennen ankèt la Jeremi. Pa rapò avèk danje sa yo, nou vin rann nou kont ke, pa rapò a pwoblèm ki genyen nan seksyon kominal yo, nou pa vle pou jèn sa yo ki soti nan lòt komin yo viktim, pa rapò pou yo di ke se nan Grandans ke jèn yo viktim, yo te vin mennen ankèt. Nou di, nou kenbe kat yo annatandan ke nou pral renmèt direktè afè sosyal la pou ke li menm li renmèt avèk Rosefort ki te mennen moun sa yo, jenès sa yo vin travay Jeremi nan Grandans. Se tankou Grandans pa gen lòt jèn ki pou travay. E nou klè sa nou di yo ke Grandans plen jèn, lè inivèsitè lan Grandans, e nou gon pil timoun nan Grandans ki deplase pa rapò avèk pwoblèm Pòtoprens, ki vilnerab, ki kapab bay kout men lan ankèt la. Nou menm kòm nou, kesyon sekirite depatman an se enterese nou, se apati de la ki fè nou vin konnen te genyen gwoup jèn sa yo, gwoup jèn sa yo ki te vin nan fòmasyon. Nou klè sou sa, pou n di ke fòk omwen responsab yo panse a Grandans gen moun ki disponib, ki dispoze, ki kapab fè ankèt sa a. Kit nou pa, kit sa l te ye se ankèt. Nou konnen IHSI dispoze pou mennen ankèt sa yo. E lè sa a, yo t ap fòme jenès Grandans lan Konsa, nou t ap gen plis jèn nou ka mete o sèvis depatman. Nan sans sa, pou n rezoud, pou n klè avèk moun Grandans, avèk enstitisyon sa yo, nou pa bloke enstitisyon yo pou pa fè, pou pa kontinye fè travay yo, men nou mande yo, lè y ap fè bagay sa yo, bay chans, bay chans a timoun Jeremi yo pou yo ka travay lan ankèt y ap mennen yo, ni lan òganizasyon ke yo vin bay kout men sou teren an, nou mande yo pou yo fè apèl avèk jenès Jeremi an, paske kou trè riske, yo riske timoun yo ki soti lan lòt depatman, timoun yo riske pa rapò a pwoblèm ki genyen lan seksyon kominal yo, sou kesyon Bwa Kale, nou pa vle bagay sa repete lan Grandans, pou ke gen de jèn ki vin bay, ki vin ede an tèm de fòmasyon pou ke yo viktim. E sa k fè nou di pou ke yo repanse, yo, enstitisyon yo repanse a fòmasyon ki ap bay la, pou ke omwen se pitit Grandans yo, yo ka bay, ki bay sèvis sa yo, paske Grandans gen anpil entèlektyèl, gen anpil nivo ki dispoze, ki disponib, ki pou bay e ki pou travay nan domèn sa. Madanm majistra. Wi. Etan donk se majistra vil Jeremi k reprezante komin nan, sa k ap fèt la mwen menm mwen pa dakò. Gen anpil jèn Jeremi ki p ap travay. Jèn sa yo pa gen anyen pou yo fè, gen ki sot Pòtoprens ki desann Jeremi, se paran yo k ap ba yo ti moso manje. Se pou n konnen lè yon jèn leve maten menm si bezwen yon pat pou se paran l k ap ba l kòb pou l achte pat ak yon savon, e li pa gen anyen lan men l ditou. Men si gen yon pwojè ki vin nan vil la, se pou pwojè sa bay jèn Jeremi yo djòb pou yo travay. E n ap mande moun lòt kote k ap rantre nan vil la yo, bay jèn Jeremi yo chans yo pou yo jwenn yon travay pou yo fè. Paske se la yo gen pou yo travay, yo pa ka ba l lòt kote. E ou menm jèn ki sot lòt kote, ou riske vi w tou. Èske w konn zòn Jeremi andeyò nan ankèt ou pral mennen? Hein? Ou ka gen tout kalte pwoblèm, swa w te jèn fi ou te jèn gason, gen yon djòb yon moun ofri w, fò w kapab di non, ou pa kab pran l paske w pa moun zòn nan. Bay jèn Jeremi yo chans pou yo viv paske bouch yo fann, yo bezwen manje pou yo manje tou. Mèsi. Bon, e delege, e mwen felisite nou sitou pou apwòch lan, sitou pou fason ke nou pwosede pou epanye jèn sa yo ki soti nan lòt depatman, menm jèn ki nan depatman Grandans, nou kapab fè konnen si y ale nan dè zandwa rekile, yo kapab menm rive viktim tou. E kesyon m nan, èske jèn sa yo ki pral travay nan seksyon kominal la yo, èske yo konn seksyon kominal, èske yo konn kote yo prale, èske yo konn a ki kote yo pral dòmi, èske yo konnen kisa yo pral fè si ta gen pwoblèm, kilès pou yo wè kòm kazèk oubyen azèk nan zòn? Etan done pou n evite bagay sa yo, se youn nan rezon sa ki fè nou fè konferans de près la pou n evite sa, pou ke jèn ki soti lòt nan lòt depatman yo, 88 jèn ki soti nan lòt depatman yo. E se pa sèlman sa, m ap klè avè nou, pou n jwenn, nou jwenn nan sa, moun k ap travay nan afè sosyal, moun k ap travay nan lòt enstitisyon ki vin nan fòmasyon an, ki te travay vin nan fòmasyon an, ki kreye kondisyon pou ke lòt jèn pa jwenn travay. Sa, yo pa akseptab. Nou panse ke fòk ke moun ki responsab pwojè sa, fò l repanse sa, pou l wè kòman pou yo kapab korije deriv sa yo. Sou kesyon sekirite a, se sa ke nou konnen ki fè nou kanpe yo, nou pale avè yo e nou retni kat yo pou ke nou ede yo pou yo pa antre anndan seksyon kominal yo, paske nou konnen bagay la difisil pa rapò a moun k ap antre anndan seksyon kominal. Menm moun ki deplase yo, si se pa fanmi yo ki akonpanye yo, yo t ap trè difisil pou yo antre, paske gen anpil kote la anndan depatman an la, anpil moun ap mouri. Nou, nan sans sa a, nou pwoteje, nou mande responsab yo pou yo repanse pwojè a, repanse ankèt la pou ke pitit Grandans yo, e pitit seksyon kominal yo jwenn travay, jwenn posiblite pou yo mennen ankèt la, ba yo fòmasyon pou yo ka fè ankèt la, menm jan yo bay fòmasyon a lòt moun ke yo di ki fòme deja yo.